Salut tout moun, byenvini sou kanal paw la. Jodi a nou vin pale w de viza tranzit peyi Espagne. Nou vin di w ki dokiman ke w ap gen bezwen pou kapab jwenn viza tranzit sa. Nou vin di w konbyen kòb ke viza sila li menm li ap koute w e kòte w ap kapab jwenn viza tranzit sa. Viza tranzit sa li valab pou tout Ayisyen. Depi w gen nasyonalite ayisyen, pou ke ou kapab pase nan peyi Espagne, dabitid nou konnen anpil Ayisyen konn fè eskal nan vil Madrid, depi ke ou vle ale nan vil Dubai pou al vizite Dubai, w ap bezwen viza tranzit sa si ke ou vle pase Espagne, si ou prale la Turquie, si ou prale Corée du Sud, si ke ou prale an Israël, paske anpil fwa nou souvan fè eskal nan peyi Espagne, espesyalman nan vil Madrid. Nan moman ke n ap pale la, dezòmè apati de premye septanm, w ap bezwen gen viza tranzit sa sou paspò w si ke w ap pase nan peyi Espagne. Apre Espagne, èske pa gen lòt kote ou menm ou kapab pase ankò? M ap pale de sa nan yon lòt videyo, men objektif videyo sa se vin moutre w kòman pou kapab genyen viza tranzit sa. Malerezman, n ap di sa se tris pou peyi Dayiti, au jour le jour nou ap rantre anndan tou a. Se vrèman tris, au jour le jour, tout pòt ap fèmen pou nou. M ap mande jiskilè n ap reveye nou antanke pèp, n ap reveye nou pou n fè reyèlman yon peyi. Dokiman ke ou menm w ap gen bezwen, premyeman, ou dwe mete w kòrèk avèk destinasyon kote ou menm ou prale a. Ou dwe deja mete tout afè w okey pou ke ou menm w ale nan peyi an e ou prale kounye a mande viza tranzit sa. Viza tranzit sa, pi piti fòk ou mande li 15 jou avan jou vwayaj ou a. Poutèt kisa? Se paske tretman dosye yo, yo pran 10 a 15 jou pou ke yo kapab fèt nan anbasad Espay la, Ayiti. W ap bezwen ranpli fòmilè demand viza a ke w ap jwenn nan sou sit anbasad Espay la Ayiti. W ap bezwen yon bout foto idantite koulè fon klè, e ou dwe nòmal, foto nòmal, paspò w minimòm 6 mwa de validite, ou li pa gen dwa gen mwens ke 6 mwa de validite, e gen yon lèt anplwayè, kat pwofesyonèl, patant, bon sa li menm yo mete tout, n ap wè nan lis lan, gen kèk dokiman la anndan lis sa w wè devan w lan la ki pa obligatwa, se anbasad la, lè yo mande yo enfòmasyon an yo tou voye tout on sèl kou, men gen ladan yo ki pa obligatwa pou ou menm. E pou sa ki gen rapò avèk etidyan, sa se pa twò obligatwa paske ou menm se yon viza tranzit ke ou bezwen. Atestasyon bankè relve de kont kouran 6 dènyè mwa. Jeneralman peyi ke ou menm ou prale a l kapab mande w atestasyon bankè, ou kapab tou prezante yo atestasyon bankè sa paske peyi ou prale a l kapab mande w li. Men ankò, sa yo, pati sa yo se pa tèlman tèlman obligatwa. Rezèvasyon e biyè davyon ale retou itinerè la se enpòtan paske fòk ou moutre ke ou prale nan yon peyi, w ap retounen e ou pa pral rete kote ou prale a. Se enpòtan pou kapab montre biyè davyon an. Asirans de vwayaj la ki kouvri frè de swen medikal yo li pa enpòtan pou peyi Espany, men li enpòtan pou peyi kote ou menm ou prale a ki plis konsène de sa. Kantite kòb ki fikse pou pri sèvis lan se 8819 goud. Selon mwen menm ki vrèman anpil, men m pa wè poutèt kisa ke anbasad la pa spesifye pri an. Paske anbasad la li fè konnen ke frè dosye yo se 8819 goud. Frè dosye sa se menm li menm yo mande si ke ou menm ou ta pral mande yon viza Espay nòmal oubyen yon viza Schengen. Men m pa wè pou ki rezon viza tranzit lan yo kite menm valè sa tou pou li menm. Mwen twouve sa un peu absurde paske sa li evalye a anviwon 80 ewo a 90 dola. 90 dola pou sèlman yon viza tranzit m twouve ke li vrèman anpil ok paske ou deja achte yon biyè davyon sèlman yon skal e avyon sa menm ou achte biyè davyon an li chaje w paske li menm lè l fè skal nan peyi an li gen kòb ke li peye pou sa li deja chaje w e ou menm ankò antanke pasaje ki ap vwayaje ou genyen yon kòb ankò ke w ap bay ki evalye a 90 dola. M retwouve ke sa li vrèman pa nòmal, li vrèman pa nòmal. E peyi Turquie kote nou menm nou prale a, viza pa l la se 41 dola ki gen yon bèl diferans pa rapò avèk viza pa Espagne an. M espere ke yo chanje pri an, paske 8819 goud sa se li menm yo mande pou frè dosye pou viza. familyal oubyen viza Schengen, men m panse pou viza tranzit lan sèlman pase w ap pase, yo te kapab mete yon valè ki pi ba ke valè sa ke mwen menm m wè la, paske 8819 goud li vrèman anpil pou sèlman yon viza tranzit. Deja, konpayi an li chaje w yon tach, paske depi w wè w pase nan peyi an ou fè eskal, konpayi an li menm li tou kouvri sou kliyan, se kliyan l kouvri pou ke l kapab peye frè danbakeman nan peyi Espagne, nan peyi Repiblik Dominikèn, nan peyi Turquie, li tou kouvri w, se sou kliyan l fè l. Sètadi ke konpayi an fè Espagne mande tout sa, se vrèman dwòl. Se vrèman dwòl. Malerezman, se Ayiti, au jour le jour, toutan nou pa fè anyen pou n retire Ayiti nan faz ke li ye jounen jodi an, m garanti w ke w ap toujou genyen menm pwoblèm sa yo ke n ap konfwonte la. Pou ke ou menm ou kapab fè demand sa, premyeman, gen yon bagay m vle ke ou pa neglije, fòk ou kontakte yo nan email yo a. Premye bagay ke w ap fè, fòk ou kontakte yo nan email yo a, w ap skane dokiman yo pou voye yo anndan email la, epi yo menm ki ap make ki jou pou ke ou menm ou kapab ale anbasad la. Se yo k ap ba ou randevou. Email la, se email ou wè m mete nan ekran, ou mèt ekri yo ladan ni, ki se emb.principe.vis@maec.es. Ok, email sa w ap mete nan ekran, se li menm w ap ekri yo, w ap voye tout dokiman yo pou yo, w ap skane dokiman yo, voye pou yo. Apre sa, y ap di w men ki jou pou pase ou menm. Men pa bliye, ou dwe toujou fè sa 15 jou avan vwayaj ou. Mwen te kontan pataje videyo sa avèk ou, m ap mande w pataje li avèk de twa lòt zanmi. Abone avèk chanèl la si w poko fè sa, paske nou pale plis de vwayaj e bay enfòmasyon ki ap domine mond lan. Zanmi m, se vrèman tris chak fwa ke nou wè Ayiti prale nan nivo sa, men se nou menm ki lakoz paske nou pa janm fè anyen pou nou retire li nan sa li ye a. N ale! Tchaw tchaw, a la pwochèn.